Si chak fòm kout ou kraze ta egal ak 1000 dola, sou konbyen mil dola ou t ap ye? Misye pral kraze peyi a. Pou byen di w, m poko fè eksperyans sa a menm non. M pi so wi. Janm kraze ak fanm kout? Menm menm. Ni fanm wo ni fanm kout, m poko kraze non. On ti fanm m te genyen, 14 la, m ap chèche l, m pa wè l. Sa k pase? Ah, kòb mwen pa t kont pou m te ba l chokola. Bon, li chwazi fè wout li. Sèl on ti lanmou m te fè avè l, malerezman, l ale. Sa k rele kraze a, ou poko konnen l? Se li premye eksperyans mwen m ta al fè, paske l te gentan ban m espwa, malerezman. Ou kwè nan sa w di a? Wi. Gad lavi. E kisa k fè w poko kraze menm? A chak lè m al fè l, toujou gon enkonvenyan, swa li ban m poto. M se on nèg ki pran on pakèt poto cheri, m p ap ba w manti, m pran anpil poto nan vi m. Poto konsa? Oh, m pa ka kontwole. M pa kapab. Fasil. Sa vle di ou pran anpil la? Anpil bagay cheri. Bon, m ap mande èske bo gason m pa bo gason oubyen kòb m pa genyen. M pa konnen. Mwen gad lavi. Ok, dezyèm kesyon. Yon kraze lè w retire tout rad ak yon kraze lè w pase kilòt la anba w, kiyès ki pi dous? Bon, pou byen di w, m konn abitye wè l nan fim, kòm m poko fè l. M konn abitye wè l nan fim, m pa konn si l dous oubyen l amè. Men m toujou ap gade yo, men m poko janm fè eksperyans lan. M toujou ap gade yo. Ok, kòm e gade w konn gade yo, daprè ou menm kiyès ou panse ki ka pi dous? Pase lonbo a, m santi l te ka pi dous wi. Men m poko, kòm m poko fè eksperyans lan, m ap tann. Bon, Bondye gen pou l voye youn pou mwen wi. On bèl fanm tankou w. Menm devan Letènèl. Ok.